Pou lè pèp la wè yo pa jwenn kisa? Pen a pwason. Ann ale non, yo pa jwenn pen a pwason. M pa tande, yo pa jwenn pen a pwason. Men 12 disip yo ret atè a. Jezi di, se nou menm tou sa n ap fè la? Nèg yo di, se pa pen ak pwason nou te vin chèche, nou vin chèche lapa. Nou vin chèche pwomès la, paske pen avèk diven se li k kontra. Ayayay. M pa tande, pen avèk diven se kisa l ye? Jezi di, vwasi nouvo kontra. Sa di, nan Bondye gen nan Bondye. Gen Bondye, ou nan Bondye, men gen nan Bondye. Gen moun k ap kouri dèyè Bondye pou yon ti bagay, men kouri pou gwo bagay nan Bondye. Konbyen moun ki dakò sa? Kouri pou gwo bagay nan Bondye, paske se pa le menm jou Jezi jwenn avè w li fè pwomès. Ba w repons sa m di a. Se pa le menm jou. Kisa m di la? Jezi jwenn avè w, li fè w pwomès. Non, non. Gen de bagay lè w fè konvèti, se tankou wi syèl la tou pre w. Se lè w kòmanse ap fè esperyans. Non, Jezi di ou fè yon premye pa, ou fè yon dezyèm pa. Apa w pa di mwen anyen. Ou fè yon twazyèm, kounye a w kòmanse konprann Bondye. E lè w kòmanse konprann Bondye, kounye a Bondye pral mande w yon relasyon antre li menm a ou menm. Konbyen moun ki dakò sa m di a? Kisa m di? Bondye pral mande w kisa? Yon relasyon antre lè ti nèg sa te piti, li pa t bezwen mande papa l bibwon. Apa nou pa di m amèn. Kisa m di la? Lè misye te, li te mande w bibwon, lè li te mande w leyèt, li te mande w bèso? Non. Ou te konn devwa w, ou prepare pou li. Men kounye a pou misye al lekòl, li di w ban m 50 goud. Tandiske lè l te pi piti, ou te gentan fè bwat pou li. Donk, toutotan l ap pran dimansyon nan papa, papa ap bay misye yon fason pou misye rive jwenn li. Repete, poutan se li, mwen menm kòm papa k ta jwenn li, kounye a m ap kite misye pou l vin jwenn mwen. E se sa k pral rele relasyon entim ant papa ak pitit. Donk, sa vle di ke pa panse le menm jou m aksepte Jezi ou ki t ap mande delivrans. Mwen menm si m te ou lè m fè konvèti menm maryaj m pa t ap mande. A bon, pa di mwen. Paske maryaj se yon konba, levanjil se yon konba. Mwen m t ap fin delivre avan. Se paske Sara yon bon fanm pou Letènèl di Sara, Abraram deplase, epi pou Abraram menm pran Sara, Sara menm obeyi. Wout sa yo ta dwe wout Abraram sèl. E gen de wout w ap fè ou pa ka fè l ak mari. Gen de wout w ap fè, ou pa ka fè l ak tout timoun sa yo. Apa w pa di m anyen. Gen de wout w ap fè, fò w trase, pran wout la menm. Pran konba a menm. Lè w fin reyisi, w a marye. Mele m, ou pa di amèn, ou pa konprann sa. Lè w fin reyisi, w a gen zanmi. Paske gen de lè w pap ka gen zanmi, paske yo ta vle bagay la. Woy woy, se sa k fè w gen anpil zanmi kale, paske yo pa konprann esperyans ou nan Bondye. Èske m ka jwenn yon alelouya? Konbyen zanmi ki kite Abraram? Depi nan peyi l. E gen kèk moun menm fanmiy ou ka kòmanse fè yon bak paske sa yo te panse de ou a, yo menm nan poze w kesyon, sa w ap fè nan levanjil sa a? A w pa di mwen. Sa w ap fè nan levanjil sa a? Paske yo te panse levanjil la se pwa diri. A w pa di bèl kay. Sa fè predikatè k ap vin preche la, vin jwenn Jezi la ba w kay, tonbe dyab, vin jwenn Jezi la ba w bay. Bon, kilè w gen lafwa deja pou Jezi ta lage kay nan men w? Se te kay ou vin chèche, ke Jezi ba w kay la? Se te diri a kisa? A pwa. Konbyen moun ki chache diri a pwa? Se te yon nèg ou vin chèche. Ke Jezi ba w nèg la, kite chèz la an repo. Bay moun ki pral nan syèl chita nan chèz la. Ale, la bay moun la ba w. Bay plas. Sa w fin jwenn nan, pran l, al fè wout ou, paske w pa nan kontra. Gen kontra, gen moun ki se m ap m ap m ap fè bagay, mwen m pa nan kontra. Nan Bondye dwe gen kontra. Gon apèl, gon pèseverans, gon kontra. M pa tande yo, kisa m di? Gon apèl, gon pèseverans. Gen yon kontra. Ann ale, gen yon apèl. Yon pèseverans, yon kontra. Ann ale gason m, gen yon apèl. Pèseverans, yon kontra. Yon pèseverans gen yon kontra. Tann pou rive nan kontra. Èske Jida rive nan kontra? Non. Gen pwomès Bondye, Bondye pa kouri tape pwomès li konsa. met so pou konsa. Non, non. Bondye pa kouri met so konsa sou pwomès ou, sa l pral fè avè w, angajman. Menm ou menm avan w renmen, ou renmen. Lè w fin renmen. Avan w fin renmen. Apa nou pè gade moun yo la, poko gen moun ki marye la. Avan w fin renmen, ou fiyanse. Avan w fin fiyanse, kounye a w parèt la, ou di kounye a ou pral siyen yon kon. Wi. Epi w pran sanw. Epi kounye a w di m siyen yon kontra. Men nan renmen, bagay yo dous. Apa w pa di m anyen. Nan fiyanse. Bagay yo dous. Nan levanjil ou dous, ou dous. Apa nou pa di m anyen. An nou kriye alelouya. Men lè nou fin fè kontra. Paske de moun ki plase, nenpòt lè yo rive nenpòt ti kont la, talè m pral fè wout mwen. Apa w pa di m anyen. Ann ale. De moun ki plase, sa m di, on ti moman yo gen on ti pwoblèm, sa yo di? A, mwen pral fè wout mwen la, epi yo ta wè kòman sa ap ranmase ti bagay. Sa yo ka separe, se plase yo te plase. Men de moun ki marye pou di w ap leve w prale, e kontra nou te siyen an? Apa legliz la pa di m anyen. E kontra nou te siyen an, sa w ap fè avè l? Apa legliz la pa di m amèn. Nou te siyen yon kontra. Nou te siyen kontra devan lepè, devan sosyete e devan jij la. A, apa w pa di m anyen. Kisa m di? Nou te siyen yon kontra. Ki kote? Devan lepè. Lepè, devan sosyete a, epi devan jij la. Pa gon moun ki marye pou yon jij pa ba w yon acte civil. Acte civil la konn koute w 2000 pèso, 3000 pèso, tandiske lè pou w ta fè yon ak desè, yon ak divòs, sa p ap koute 2000 pèso. Donk gen bagay ou bezwen rantre ladan l pou w ka jwenn kisa Bondye sere pou ou. A m pa tande! M pa tande! Gen moun depi an ladan Bondye ba yo sa k dire a. Apa legliz la pa di Bondye pa nan kontra ak moun sa, li pa dwe. Li pap mache avèl ni Bondye pap bay responsab anyen. Se yon sak diri li te vin pran nan men Bondye. Mesye, m pa tande, kisa li vin pran? Yon sak diri. Gen moun se yon pen avèk pwason. Èske m ka jwenn yon amèn? Gen moun se yon pozisyon li bezwen. Gen moun se yon travay li bezwen. Nan Jan chapitre 6, yo di Jezi bay prèske 5000. Nou pa preche avèm. Jezi prèske bay konbyen? 5000 òm manje san konte kisa? Epi nan menm Jan 6 sa vin rete 11 nèg chita atè a. Jezi di m pap bay pen maten an, m pap bay pwason pou m wè si moun sa yo si m ka siyen kontra avè yo. E gen moun ki zanmi w se pou 1 an l ye. Pa kriye si w wè zanmi ale pou 1 an l te ye. Ah m pa tande. Gen moun se pou yon mwa. E gen moun k ap ede w li gen limit. Konbyen moun ki kwè moun nan gen limit? Lè w wè l ale, pa kriye. Kot legliz la? Pa sa m di w, pa kriye paske moun sa w pa t ka fè pwomès avè l, li pa t ap lwen avè w. Konbyen moun ki dakò? Gen moun se kòmanse l ap kòmanse men l p ap fini avè w. Avan w siyen yon kontra avèk yon moun fò w chita. Pa gen pwomès. Andedan pwomès la, Letènèl di jodi a Abraram aprè tout bagay sa yo. Jenèz 12, ann ale non. Jenèz 12, sa k rive Abraram? Apèl Abraram. Ki apèl Abraram fè? Li te nan Ur Kalde, Letènèl di w ap kite Ur Kalde, ou pral nan yon lòt peyi ke m ap gide w. Ah nou pa di m anyen. Tout sa yo la rele obeyisans, se pa vre? Apèl. Konbyen moun ki dakò sa? Obeyisans nan apèl la. Abraram voye sa l fè? Li di Sara, Sara, Bondye mande m. Kote moun Bondye mande yo a? Bondye mande m kite peyi natal mwen, kot legliz la? Kite peyi natal mwen, pa pran anyen. L ap voye m nan yon lòt ki kote? Epi Abraram leve, sa l fè? Li pran Sara, epi l pati. Epi li gen yon neve l ki rele Lo, ki pati avè l. Lè papa a gade tou, papa a pati. Gen yon lòt ankò, yo tout kòmanse pati. Lè Abraram ap rive kot Bondye di l pou l ale a, gen yon kote yo rele Karan. Gen Kanaan, gen Karan. Legliz la pa la. Kisa l di? Gon kote yo rele kisa? Karan. Gon kote. Èske se Karan Bondye te rele l pou l ale oubyen Kanaan? Kanaan. Bondye gen destinasyon l avèk kiyès? Avèk kiyès? Lè l rive Karan, l tande papa l, yo fè dizan la. Fèt anpil atansyon pou konn nan ki direksyon Bondye mete w pou entèl pa fè w rete nan destinasyon w. Paske Bondye prale lwen avè w. Bay moun ki bò kote w, di Bondye prale lwen avè w. Bondye prale lwen avè m. Li fè respè w nan levanjil. Di sa, li fè respè w nan. Di Bondye prale lwen avè w. Tande, ale pwofetize sou li, di sa. Bondye fè respè w, tande. Bondye prale pi lwen ke pa rete. Li fè 10 an nan Karan, papa a mouri, kon papa a fin mouri, epi Letènèl retounen di Abraram, Abram, e pa Abraram li te rele, Abram, sa w ap fè a ki kote? Karan, èske se la m te voye w? Se sa k fè, fèt anpil atansyon nan deplasman w ale nan zòn, menm si w ap kite Ayiti pou move pa bon, gen kote nan Sendomeng se pa la Bondye mande w rete. Gen legliz w ale, ou fè w manm la, se pa la Bondye mande w. Se pou si a Bondye. Pa sèvi Bondye tankou tout moun fou, entèl vin nan legliz la non, vin la non, se la k gen bagay. Pa kite moun trennen w, homme de Dieu, femme de Dieu, se pou tande la voix de Dieu. Konbyen moun ki dakò sa? Ki kote Bondye vle pou m ale? Ou pa di mwen anyen. Gen kote, menm si w wè l bèl, Bondye pa la. Apa w pa di mwen anyen. Se zye w ki wè. Apa legliz la pa di mwen anyen. Se zye w, men pa la Bondye voye w. Konbyen moun ki dakò sa? Tann Bondye. Pa vin pran pòz wa. Kòm se kòmanse ou kòmanse nan Bondye. Ou wè mesaj aswè a, Letènèl m ap karese lespwa. M pa t ap konnen se demen dimanch li t ap preche. Men le syèl di m yon opòtinite, mwen panse se legliz la ki t ap preche, donk pratikman se sa fèt konsa. Mwen vin di w fè respè w Bondye prale lwen avè w. M pa tande non, fè respè w. Bondye prale lwen avè w. Repete pawòl la depi anba jous anba, jous isi a. Fè respè w. Bondye prale lwen avè w. An verite Bondye prale lwen avè w. Gen kote w pral pyetine w pa t ap janm espere nan lavi w. Sa Bondye di a bouch li men l ap akonpli. Nan Nonm 23 Bondye pa janm pase pou manti. Di si tu crois, ann ale non. La foi vient mesye. La parole de Dieu. Sa w tande aswè a, mete so sou li. Epi se kòmansman. Bondye fè wout avèw pa prese tann la vwa de Dieu jiska prezan menm si ou wè ou konvèti ou batize aprè ou nan la sent sèn ou wè w nan manm ou wè w nan gwoup ou wè wap louwe ou wè w nan tout ti bagay ou marye ou gen timoun tout sa yo se wout ou se pakej ou kote moun ki la avèw sa se ti pakej ou men Bondye gen pou vin pale avèw poul di men pou ki rezon mwen te pran w pòdepè pou ki rezon gad legliz la pou ki rezon mwen sot avèw jou jeremi mwen sot avèw senmak atibonit okap lench kot legliz la wanament laskawobas ey kot legliz la kot moun okap Kèlkeswa kote w sòti a, si w wè w la, Bondye gen yon pou l pale avè w la. Ou poko rive, ou poko rive. Di moun ki bò kote w la, ou poko rive. Kote m ye a, se nan wout la m ye avèk Bondye. M marye, m nan wout la. Mwen fiyanse, m nan wout la. Mwen vre predikatè, m nan wout la. Menm si w wè w rive pastè, ayy, menm si w wè w mayestwo, menm si w nan tout aktivite, ou gen yon pawòl ankò w ap tann nan men Bondye. Se yon kontra pou siyen. Se renmen w renmen. Se fiyanse w fiyanse. Men w poko marye. Konbyen moun ki kwè li gen pou l marye ak Bondye? Amen. Letènèl pral marye ak Abraram paske l pral pase kontra l la jous nan vèsè, nan chapit 15 lan. Men sa anpil moun k ap poze aprè tout bagay sa yo. Jenèz chapitre 12 deklare apèl Abraram. Jenèz chapitre 13 Abraram, ann ale non. Abraram gon separasyon. Ha? Nou pa la? Ou gen kèk separasyon ou pral fè ak kèk moun, paske Bondye p ap fè pwomès li konsa avè w. Paske Bondye jalou. Bondye jalou. Yeah, Bondye pi jalou. Fèt anpil atansyon. Fò w lib pou Bondye marye avè w. Men donk sa w twò okipe, gen kontra ou pa ka pase a Bondye, ou twò okipe. Ou twò stil. Apa legliz la pa di mwen. Bondye p ap ka jwenn ou nan jan pou l jwenn ou. Ou pa gen nèg ki regrèt jounen jodi a sa ak fanm sa l te marye. Ou pa wè gen nèg tou se gen fanm tou ki regrèt sa ak nèg sa l te marye. Apa w pa di mwen anyen. Nèg la vin nan tout esizaba, fanm nan tout kote, lè w bezwen madanm ou pou kouche dèyè w, w ap chèche l ou pa wè l. Apa legliz la. Lè w bezwen nèg la pou fè yon ti pale, ou wè l nan jwèt domino. Apa legliz la pa di mwen. Lè w gade w wè l nan tout dosye, se nan men lòt fanm l ap pase. Lapè Bondye avè w. Gen moun se pa t levanjil fyèl li te pete wi deja wi. Leve men w di Seyè sove. Seyè sove. Bondye bezwen si de ou èske l ka pase kontra avè w. Paske lè l pral pase kontra ak Abraram, li pa di Abraram tout sa l pou l fè pou mwen. Pase kontra avèk yon moun, pa jwe ak sa tande. Pase kontra, kontra pa nan jwèt, pwomès pa nan jwèt. Papa legliz la pa di mwen anyen. Sispann pase kontra nil. E gen de dil w ap fè ak yon moun, èske moun sa serye? Pi devan ou pral kriye. Te mèt se pa sou le plan familial wi. Nenpòt kote ou konprann, w ap di entèl, oh son, this is my friend, this is my friend, oh this is my friend. This is your friend. This is your friend. You don't know. You know him. You know her. You don't know nothing. You know her in deep, in deep heart. Èske w konnen pwofondè kè moun sa a? Bondye se nan kè wi l fè pwomès. Apa legliz la pa di mwen. Ou menm ou gade sou zye. Ah, nou pa la. Sa w gade? Sa w gade ankò? Aparans, bèl cheve, bèl ti dèyè. Ah, fò w pa di mwen anyen. Oh, entèl konn pale. Ah, fò w pa di mwen anyen. Entèl byen kanpe. Nan Sendomeng, li pale espanyòl tankou rat. Ki mele m ou pale espanyòl tankou rat? Men sa kè w gen andedan w. Beni swa Letènèl, lè Bondye pase yon kontra, li pase kontra avèk hè, korason. Li pa pase kontra paske w se yon gwo nèg. Apa w pa di mwen anyen. E yo di papa David gen prèske 8 gason. Apa legliz la pa la? E Letènèl di Samyèl, kisa l di? Chwazi youn nan yo pou ranplase kiyès? Sayil. Premye towo a, Elyab. Men kosto nèg la. Apa nou pa di mwen anyen. Chama. Chak nèg ki parèt nan zye Samyèl. Apa legliz la pa di mwen anyen. Samyèl di, lè m wè towo sa a ye la, se li k ka wa. Letènèl di non. Se pa ni al fè spò pou Bondye ka wè w, se kè w. Al kouri, fè jeve di. E pa gwo ponyèt Bondye bezwen, li bezwen. Kè. Li bezwen. Kè. Èske m ka jwenn yon alelouya? Alelouya. Èske m ka jwenn yon beni swa Letènèl? Beni swa Letènèl. W a sezi pou w wè moun Bondye vle a. Men nou menm gen lè nou twò prese. Kote legliz la? M pa konn pou kiyès mesaj sa ye. Èske l pou mwen? Èske l pou ou? Men kanmenm, pawòl Bondye p ap sot la a pou l al la a san l pa fè yon efè. Sa gen zorèy, sa gen zorèy. Bay moun ki bò kote w la, fè respè w nan Bondye, Bondye pral lwen avè w. Di sa ankò. Ranpli sou li pou di sa, manifeste pou di sa. Di fè respè w nan Bondye. Li pral lwen avè w. Frè Jènèt, ou chante sa ou te dwe chante l wi. Sa ou te dwe.